Chak mwa est ta grandeur. Nous nous prosternons devant ta majesté. Tu es Dieu, et ton trône est élevé. Tu es Dieu, notre sacrificateur. Nous voyons ta gloire et ta grandeur. Nous nous prosternons devant ta majesté. Sa sainteté Yahweh, yon lòt fwa ankò, nou di w mèsi pou privilèj ou akòde nou. An peti nonb, men nou vini ba w adorasyon. Ki moun nou ye ke w fè sa pou nou, sinon ke dè pechè? Moun ki te toujou ap rebele, moun ki pa t pran w pou anyen, men ou fè nou pa nou. Nou te tande apèl la, nou reponn, e jodi a nou kapab adoratè. Mèsi enfiniman. Nou di w mèsi pou tout sa k ap rive nan monn nan. Ou te ka ale pi lwen avèk nou, men ou ban nou sa kòm pwoblèm pou nou kapab mete nou vè ou menm. Paske dèfwa lè nou pa gen pwoblèm, nou konn lache, nou konn yon ti jan neglije la doktrin, la pawòl. Men la ou mete nou ant lavi e lamò, sa ap fè nou vrèman mete nou pi pre w, paske nou konnen nou deja genyen l nan nou menm. Kisa sa ka sèvi yon moun si l genyen lemond epi li pèdi nanm li? E nou menm nou kwè ke nanm nou li enpòtant. E nou di w mèsi, sa k fè nou kapab konprann lenpòtans de lam, se paske ou te ensifle lespri imen nan nou menm, e sa fè nou konprann nou dwe meble espri imen an pou nanm nan li menm kapab libere de tout pwoblèm, de tout peche ke nou ta kapab komèt. Mèsi enfiniman. Gade tout bèl pawòl ke nou konnen. Kouman n ta ka fè konnen l si se pa t ou menm ki te pase nan predikatè nou, ki te pou montre nou l? Sinon nou t ap kòm de bèt, kòm de pwotestan, kòm de katolik, k ap plede pale anpil, jodi a se dimanch Pak. Alò ke nou menm nou konnen tout dimanch yo se Lapak. Se diferans sa a ki gen ant kretyen e moun k ap vòlò non. Abò w tande non yo deja. Yo pa avè w. Mèsi. Mèsi enfiniman. Nou rete kwè ke ou te sove 8 moun sèlman. E se 8 moun sa yo ke w te wè ki t ap sèvi. Enben se menm jan nou pa gen pou nou enkyete. Nou se peti nonb. On milye, 1500 moun. E nou kwè ke se nou menm ki legliz la. Paske nou kwè, nou aksepte lèzeleman ki rann nou egziste espirityèlman e n al nan dlo a ki ban nou nouvèl nesans. E se a moun sa yo ou pran pa, moun ki kwè katolik yo. Mèsi enfiniman. Pa kite nou fè sousi pou les choses de ce monde. Car se kòmsi se nan yon otobis nou ye, n ap vwayaje, nou chak gen destinasyon nou, gen yon kote pou nou desann. E jou n ap desann nan pa gen anyen k ap ka fè nou pa desann. E nou gen pou nou desann kanmenm. Èske se nan viris la, kowona a, nou pa konnen. Men kanmenm, nou gen pou nou desann. Ede nou a prepare desann nan. E nou nan kote pou nou prepare desann nan, se levanjil. Mèsi, mèsi. Gen moun ki pa janm tande sa. Gen moun ki tande l ki neglije l. Gen moun ki tande l ki di yo pito mouri paske yo kwè dye pa yo se vant yo. Yo kwè Dye pa yo se kay, yo kwè Dye pa yo se bèl oto. Men pov, bagay sa yo ap pase avèk fraka. Nanm yo sèlman k ap rete. Nanm ki sove ap prale nan Sen Abraram, e sa yo ki pèdi prale nan lye danba. Enben, ede nou a konsève nanm nou pou n al nan Sen Abraram. Mèsi enfiniman. Tout frè ki la, tout sè ki la, jete benediksyon sou yo menm. Sila yo ki pa la, se yo menm ki yon ti jan pi frajil paske yo pa adore. Nou mande w a gade yo, a pwoteje yo. E inisyativ pou nou envite 8 chak, 8 kretyen chak dimanch lan, nou wè se yon bèl bagay. Chak moun ap pran yon ti bagay. E inisyativ teknolojik la, kote ke y ap tande pawòl la, sa bon tou. Ede yo a mete yo a sa. Mèsi enfiniman. Ki moun nou ye pou nou te ka pale avè w? Sinon ke pa Pitit ou Jezikri. Mèsi. Se pa bon n te bon. Se pa di nou te di, se nan non Pitit ou Jezikri ke n te priye w. Amèn. Nou rive nan moman nou pral patisipe nan le repa dominikal, n ap mande w kale bò kote tab la. E tout moun ki potko lave men yo, nou mande w pafwa fè sa. Kesyon ijyèn. Mesye, chak moun ki vini nan adorasyon. 蓝牙已断开，蓝牙已连接。 Nou mande Senyè, ankò yon fwa, ke gras e pè Yahweh swa avèk vous tous. Amèn. Nou kontan maten an, paske nou gen okazyon vizite, nou kontan maten an pou nou vizite Yahweh. Nou rive nan twazyèm pati adorasyon an, ki ekstrèmman enpòtan pou nou. Kote nou retwouve nou bò tab sa, ki gen de antite. Pen an, ki se senbòl kò li ki te brize alakwa. E ji de rezen an, ki se senbòl san li ki te vèse pou legliz te kapab rachte. E nou mande chak frè e sè k ap fè sa maten an, pou nou fè yo, paske l ba nou dwa. Aprè nou te fin konvenki ke l mouri, li antere, li resisite, li aparèt, nou pral bay ofrans nan non di batèm. Li fè de nou menm yon wayòm de sakrifikatè pou Yahweh Senpè. E se nou menm maten an li bay dwa pou vini otou de tab sa. E n ap mande frè Adoni kapab konsakre l pou nou a Yahweh. Yahweh, nou di w mèsi e nou kontan anpil paske w te pèmèt nou reponn a konvokasyon ke w lanse a nou menm pandan le premye jou de la semèn. Yahweh, mèsi enfiniman. Ya, nou konnen nou pa bon, nou pa fè anyen ki dwat devan ou. Souvan nou ofanse w, nou dezobeyi ou menm. Nou fè sa k pa bon devan w, nou mande w padon pou fot nou yo. Yata, souvan se peche nou ki sèvi yon separasyon antre nou menm avèk ou, Ya. Tanpri, nou mande w padone nou. E nou gen le privilèj pou nou ofri a ou menm le pain, symbole du corps de ton Fils Jésus-Christ meurtri à la croix. De kò sa nou jwenn levanjil, lè kat eleman ki mete nou ansanm maten an. Tanpri, nou konsakre l a ou menm. Nan bonte enfini w asiste nou. Si nou priye w pa kòm moun ki bon ni ki gen merit, men se nan non de Jezikri nou priye w, li menm ki vivan e k ap renye au siècle des siècles. Amen. Ya, Senyè, ou menm nan bonte enfini, pa Jezikri, ou pèmèt nou reyini maten an pou adore w. E pou nou adore w, pou adorasyon sa a fèt, se jwenn nou pou aksepte l, pote nou padon peche. Antouka, Senyè, nou koube nou. An nou mete pi ba, mande w padon pou sa nou di, sa nou fè, sa ki kontrè a pawòl la. Padone nou, Senyè. Senyè, nou di w mèsi pou sa nou di, pou adorasyon sa a fèt. Nou pral patisipe nan ji rezen an ki raple nou san Jezi Kris sou lakwa pou sove moun ki tande levanjil, ki aksepte l e ki bay yon repons an global e pèsepte. Senyè, maten an, e sou sa, n ap mete l apa pou ou pandan ke nou bwè ji sa. Nan non Senyè, Sovè Jezi Kri, li menm ki viv e ki rèy au siècle des siècles. Amen. Avan nou antre les offrandes de l'église et dîmes, n ap reponn nou pral chante ansanm. Voici. Et pour te donner le meilleur de nos dons. Notre amour pour toi, notre vie tout entière, et nos cœurs crier de joie. Abba Père, aide-nous sans cesse à te faire plaisir. e te di l avèk tandrès, Moute Moria. Voici Yahweh, pour louer ton nom et pour te donner le meilleur de nos dons, notre amour pour toi, notre vie tout entière, et nos cœurs crier de joie. Abba Père, aide-nous sans cesse à te faire plaisir et te dire avec tendresse, nous t'aimons, Yah. Nou rive nan moman pou nou fè plas bay dekodè nou, se li menm Yahweh bay pou nou fè sa. Ann nou mete nou debou, n ap chante ansanm, pwostène nou devan. Prosternons-nous devant le roi, fléchissons le genou devant le Père. Prosternons-nous devant le roi, fléchissons le genou devant le Père, car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit, le troupeau que sa main conduit. Prosternons-nous devant le roi, fléchissons le genou devant le Père. Prosternons-nous devant le roi, fléchissons le genou devant le Père, car il est notre Dieu, et nous sommes le peuple de son pâturage, le troupeau que sa main conduit, le troupeau que sa main conduit. Mèsi, nou mèt chita. Nou pral tande Mesye Pastè Nico, ke lagras e lapè de Yahweh swa avèk nou tous. Amen. Actes des Apôtres, passage 4, paragraphe 12. Chers chrétiens de partout, bonjour. Bonjour. Kounye a nou dispèse à cause du jugement de Dieu, considéré comme le commencement de la douleur. Lèzòm bliye si Elohim Yahweh egziste. Lèzòm aji tankou Dye mouri. Yo pa sousye yo de kòmandman diven. Lemonn vin devni ensanse. Tout moun kwè yo gran. Yo pran pèp la pou nayif. Yo fè lwa yo vle ki kontrè a la parole de Dieu. Pèsonn pa vle tande pale de levanjil. Pèsonn pa reyalize si sa k ap pase kounye a se kèlke choz ki te prédit déjà dans les Saintes Écritures. Kanta nou menm kretyen, nou bezwen médite sur notre vie. Nou bezwen pran jou difisil sa yo kòm yon opòtinite pou nou rapwoche nou plis de Dye. Kèlkeswa sa ki rive, soyons attachés à. Chers amis, lorsque nous lisons Apocalypse 1er, 3, Jésus dit : Heureux celui qui lit. Nou konnen ke celui isi, se yon pwonon referan. L ap pale a tout dekodè, kanalis ki nan chak legliz. N ap poze tèt nou kesyon, poukisa li di sa? Paske l te di deja aux apôtres : Vous connaîtrez la vérité, et la vérité vous affranchira. Pour nous, les décodeurs, les analystes, lire est la faculté de connaître. Pa gen lòt mwayen pou nou konn laverite ke par la lecture. E ou menm ki manm de legliz, entendre, se yon privilèj ke Bondye ba ou pou aprann la parole de Dieu. Le prédicateur n'est pas n'importe qui. C'est un lecteur crédible. Li pa li pou l kontrekare laverite, men pou pòte manm legliz de Kris yo soutni laverite e pou yo kapab sove nan dènye jou a. Nou pa konn ki jou k ap vini ankò. Tout dépend de Dieu. Mais soyez assurés que n ap mache vers la fin du monde. Kounye a nou prale nan fòm tèks la. N ap pale de Actes 4, 12. Nou pral chèche ki stil ke le plus grand savant des siècles te itilize, ki sans mo sa yo genyen e ki fòm yo genyen, kòman li itilize yo pou l fè nou konnen volonte l au moyen du Saint-Esprit. Li te pale an grèk. E se sa k fè l plase des décodeurs respectivement nan legliz yo pou konprann dabò e pou yo kapab pale avèk kretyen yo, pou yo kapab konprann. Ann nou wè, chers amis, quelque chose de bon. Ann nou gade premyè sekans la. Kai ouk estin en allo odeni hen soteria. N ap di l ankò pou dekodè yo k ap li avèk mwen. Kai ouk estin en allo oudeni he soteria. Kai la ki la, vle di e. Men se pa yon konjonksyon ki la pou ini fraz ki te fèt avan avèk sa k pral di kounye a nan kontèks sa a. E a li plase okòmansman nan fraz sa a ki vin apre lòt fraz la. Li pa genyen okenn lyezon antre de fraz sa yo li mete. Paske nou konn li sa deja. Nou konn li, et Jésus dit à ses disciples. E sa a pa gen okenn lyezon avèk sa k te di avan. Donk nou bezwen konprann. Ann nou gade ouk la pou nou wè. Li plase devan yon mo ki kòmanse pa yon vwayèl. Grameryen yo di se yon advèb li ye. Wi, Bondye konn sa, paske c'est le plus grand savant. Men quel genre d'adverbe li ye? C'est un adverbe accumulé, un adverbe renforcé. Ou pa konn poukisa, li la pou l fòme yon fraz a prezantatif. Sa sa vle di? Pyè pral prezante a chèf yo yon bagay ki enpòtan e ki depase konesans yo menm. Konesans entèlektyèl n ap pale w. E nou pral wè sa, w ap vin konprann li toutalè. Li di estin. Pou nou pa kouri pran estin nan kòm twazyèm pèsòn du singulier de eimi, vèb être. Non. Men isi, savan itilize l kòm vèb avoir. E li genyen sa k rele ekspansyon suivant. Gen lòt bagay ki vini apre li menm. Gade, engalo ou deni, he soteria. En, c'est dans, c'est en. Allo a, c'est le datif de allos ki autre. Autre sa se yon adjektif kalifikatif li ye. Li anplwaye isi pou l eksplike pa gen lòt levanjil. Isi, w ap wè, pa gen yon levanjil ki sanblab a sa ke Pierre, Jean te resevwa des 12 apôtres et des 3000. Chè kretyen, menm adjektif sa, w ap wè ke le Saint-Esprit itilize l dans la lettre que Paul te ekri aux Galates, swa Galat premye, 7. Li di, Ouk estin allo, il n'y a pas un autre. Se menm Sentespri sa, le grand savant, ki konnen ke autre la isi, li gen yon bagay ki sous-entendu isi, se levanjil. Pa gen yon lòt levanjil. Epi li di, il y a des gens qui vous troublent. Ah, gen anpil moun k ap twouble yo. Sètadi, se pa yon bagay ki fèt pa aza. Le Sentespri rann li klè. Pyè te di sa deja, de non de Jezikri. Sa w remake isi? Tou sa le Sentespri te di sous une forme métaphorique par Pierre, ebyen, vin rann li eksplisit pa Paul. Li vin di yon fason pou moun ka konprann pa Paul. An Ak 2, 23, nou gen plizyè egzanp devan nou. E nou li nan grèk la, sans faire usage de la loi, vous l'avez crucifié et tué. Pandan ke Pyè ap prezante levanjil le jour de la Pentecôte bay pèp la ki te tiye Jezi. Ebyen, fò w li entre les lignes pou w konprann langaj metaforik sa a. Fò w al nan Detewonòm 21, paragraf 22 e 23, ki eksplike nou ke tout moun ke yo pann sou lakwa, se pou yo antere l menm jou a. A, sa se langaj ke Pyè itilize pou Jwif yo. Kay Kònèy, mezanmi, nou wè Pyè itilize menm langaj sa a, paske Kònèy te konvèti o jidayism. Kònèy te yon mesye ki te enstwi, ki te konprann lang jwif la, lang ebrayik la. W ap wè Pyè fè menm langaj la. Li pale avèk yo nan Ak 10, 39, 41. Li fè yo konprann ke yo te tiye li menm, yo pann li sou lakwa. E tout moun te konprann sa l te vle di a, paske c'étaient des gens instruits. Yo wè de eleman ke mesye bouwo yo avèk pèp la ki nayif te fè. Yo te tiye Jezi e yo te antere l. Ou wè se Nikodèm, men non, Nikodèm pa enkli nan bagay sa a, paske se lwa ki òdone tout bouwo ki mouri sou lakwa, fò l mouri e antere. Donk Nikodèm sèlman kòm yon disip ki te kache, pran l al mete l, men se bouwo yo menm ki fè travay sa a. Chers amis, kisa Pòl fè par le Saint-Esprit nan 1 Korentyen 15, 1 a 5? Li rann langaj la pli klè pou l montre ke Kris te mouri pou peche nou, li te antere, li te resisite e li te aparèt. Mezanmi, gen anpil fo doktè, fo ansenyan, de lektè ke nou ka konsidere kòm neglijan, ki pa lektè tout bon, men k ap li pou l ka fè yon kòb, pou l ka kontrekare la parole du Seigneur. Li pa konprann sa k rele perifraz, li pa konprann anyen, men l antre pou l fè yon lajan. E lè l pral fè lajan, fò l defann, fò li mete l anfas pawòl Bondye. Ki di ou pa wè selon, li di les Écritures, men lòske l pral prezante dènye eleman an, ou pa wè selon ladan l, paske se yon prèv li ye. Men lektè sa yo pa konn li, se pa vrè, se fo lektè. Paske lè w al nan Ak premye 3, li montre ke aparisyon an te fèt avèk dè prèv. Donk, se manti y ap bay. E selon, yo pa konprann sans li. Se si l'on se rapporte aux Écritures de l'Ancien Testament. Men aparisyon an, se li ki pran plis tan pou moun konprann li. Paske li fè 40 jou ap parèt. Se pa pou granmèsi, san li menm pa t ap gen levanjil. Se sa k fè, depi dan Lansyen Testaman, David te gentan wè sa kòm pwofèt. Yo menm yo pa wè non, paske y ap di sa yo vle voye monte. E fo lektè pa gen tan, li pa gen responsabilite pou sove nanm. Men li gen yon mwayen pou l fè lajan. E avèk sa, li pa li Sòm 16. Bagay konsa pa gade li menm, ki montre ke aparisyon an ladan tout kat eleman te pwofetize. An nou gade kounye a ou deni, aucun. C'est un pronom indéfini variable. C'est un pronom de reprise. Il est normal ke ta ranplase yon non. C'est le nom de Jésus. Jésus-Christ. Nou aprann sa la semaine dernière. Le nom de Jésus-Christ n'est autre que l'évangile. Ke chèf yo, se yo menm ki otè entèlektyèl de premyè pati yo de levanjil, e Pyè ap montre yo sa. Chers amis, ou deni le Saint-Esprit itilize l pou l fòme ce qu'on appelle un marqueur négatif. Li sèvi d'une partie de la négation totale. Li sèvi de ne a, paske negasyon total la se ne a. Men l sèvi avèk ne a sèlman pou l fòme le présentatif négatif. Il n'y a. Ou wè, il n'y a de. Regardez bien. He soteria, c'est le salut, la vie éternelle. Donk, li efase pa, er isi, w ap wè, sètadi her, li efase le, l'article défini, paske ou pa kapab di de le salut. Li di, il n'y a de salut en aucun autre. Sa vle di, tout lòt non ke lèzòm ka bay, gen peril ladan li. Li pa bay lavi etènèl. Sa m ap di w la, te gen anpil gran savan ki te konnen ke pèsòn ki bay sali a, se Jezikri. Men malerezman, yo pa t aksepte l paske yo pa t konprann sa k rele esans. Kòm Racine di, la personne qui est la cause du salut s'appelle mon salut. Li rele Jezi mon salut, kwake l pa t konprann sa l ap di. Men quand on dit Jésus est mon salut, kisa nou di? Jésus est la cause de mon salut. Mais l'effet est l'évangile, les quatre éléments. Se Jezi ki mouri sou kwa a, se Jezi ki antere, se Jezi ki resisite e aparèt. Donk, Racine pa ta kab eksplike sa byen a kontanporen l yo. L'utilité de croire nan essence de Christ comme étant l'effet de la cause. Sa twò fò pou Racine. Sa se travay dekodè la, yon lektè responsab. An nou kontinye lekti analitik nou. Li di, Ute gar pronoma est in heteron hypoton uranon dedomenon en o dei sotanai hermas. Ki pa genyen sa pèsòn li di la ki kapab sove nou, pa gen lòt non ankò ki kapab sove nou. Men sa m wè la, mwen menm. Mwen wè oute a ki vle di ni. Sa se yon konjonksyon yo anplwaye li menm kòm yon particule négative. Sètadi, kou gen ni an, fò m jwenn ne aprè li. E m wè gar, ki vle di car, se yon lòt konjonksyon ki montre yon rezon ki fè tèl bagay sot fèt. Nou wè onoma, on nom. Nou wè estin ankò ki repete isi, ki pa yon vèb être ankò, men ki la pou il n'y a. Et hétéron, c'est le neutre de hétéros, autre. Gade byen, alòs la se yon adjektif. Lè w ap konte levanjil 1, 2, 3, 4, wè, adjektif nimeral. Si w ap konte levanjil, ou p ap jwenn menm de, se yon sèl la. Men isi li di hétéron, c'est le neutre de hétéros. Autre encore. Ici, autre est un pronom corrélatif. Sètadi, yon korelasyon ant autre ki la kòm adjektif e autre ki isi a, car li di sous le ciel. Bon, lè l di sous le ciel, pa gen lòt non ka sove. Sa vle di, isi l ap montre anndan non an, sa ki la ki fè li menm. Se Kris mouri, l te antere, resisite, aparèt. Se sa l ap montre. Nan ot ki alòs la, l ap konte levanjil nan Galat premye a pou l montre ke pa gen de, m pa bezwen di w 3, 4, 5, se yon sèl. Men isi nan heteros, l ap montre la qualité de ce nom. Kalite non sa a, se yon non, se yon esans espirityèl ke l ye. Se Jezi sa a ki sove nou menm. Se sa k fè Nan Mak 16, 15, 16, Jezi pa di, ale preche Yeshua, ou Yahshua, ou Yesous, men l di ale preche levanjil. Paske se anba syèl la, se anba tout syèl la, le monde entier ki pou resevwa levanjil to euangelion, pou yo gen lavi etènèl. Se sa k fè w li hypo ton ouranon. On konprann, sous le ciel. Se menm bagay la avèk dans le monde entier, sous le ciel. Bondye pa ta ka di al pale ebre dans le monde entier. Se, Bondye se sa Bondye. Men sous le ciel, levanjil la pral bay nan lang moun nan pale a. Sa k fè l kite modèl pou nou menm, 17 nasyon, e chak tande non Jezi a nan lang pa yo. Ke w di Jezi, ke w di Jezi, ke w di Jesus, ke w di Jesus, ke w di Yesus, se yon kesyon de anndan Jezi a pou sove w. Mwen di anmwe Jezi, Yeshua, nan dènye jou a, sa p ap sove w. Fò w aksepte le non ki levanjil. Gade byen wi. To dedomenon. Sa se yon patisip isi. E w a wè to a se ki li ye. Paske l plase devan yon patisip. Menm jan lè l plase devan yon patisip prezan. La l plase devan yon patisip pase. C'est le participe passé de didomi. C'est un prétérit passif, donner. Voilà, chers amis, ce qui nous rassure que son fils unique, employé dans Jean 3,16, n'est pas le fils physique, mais le fils abstrait. Car en Haïti, nou pa t janm resevwa le fils physique. Se fo predikatè, se fo dekodè ki pale de fils physique. Paske li di, li bay li pou lemonn. Men an Ayiti, kilè Jezi te vin mouri sou lakwa? Non! Ou menm ki Ozetazini, yo te konn, yo te ba w nan listwa, Jezi t al mouri sou lakwa Ozetazini? Non! Ou menm ki Sendomeng, èske Jezi te mouri la? Non! Pa gen sa nan listwa. Paske sa l ap pale a se esans la. Li bay esans de Jezi pou le monde entier. Kat eleman. Se sa k fè w li, car Dieu a tant aimé le monde qu'il a donné son Fils unique. Fils incomparable ici veut dire esans la p ap jwenn nou okenn kote ankò sur la terre, paske se li menm sèl ki kapab sove nou menm. Amen. Chers amis, li toujou an relasyon avèk quelque chose d'autre. Nou te pale de li menm. Se yon lòt li ye. Heteros la, nou pale de li menm. Nou di w li toujou an relasyon avèk yon lòt bagay. Se pa pou granmèsi n ap di w sa. Allos la, se un autre nom, wi, men li la pou konte levanjil. Men heteros la, ki an relasyon, korelasyon avèk allos la, se quelque chose d'autre. Il n'y a pas même deux. Non, non, non. Menm jan pa gen de, lè w ap konte levanjil, se yon sèl ki genyen. Se erè lèzòm fè, l'erreur est du domaine de l'homme. Lè y ap pale w de levanjil selon Jan, Matye, sesi, sela. Non, e pa vrè. Se yon sèl ki genyen. Galat premye, 6, 7. Men heteros la, qui est aussi autre, n ap mete aksan sou sa, wi, se yon bagay enpòtan pou menm kretyen. L ap pale de kalite levanjil. Il n'y a pas une autre qualité d'évangile. Une autre qualité de nom. Pa gen ankò, pa gen sa sou latè. Donk isi se pa non fizik. Paske anpil moun te rele Jezi. Anpil moun te rele Yeshua. Donk pa, mwen ta ka di w sa, pou ap pale m de Yeshua, pa menm konn anyen nan ebre, ou pa menm konn li. Men dyab la sèvi avèk ou menm pou l ka retire vrè Kris la anndan w ki esans la. Sètadi, si ou menm ou tande sa, ou kwè ladan l, ou jete lesans, ou al ranmase fizik, ou pèdi. Se pwotestan ki kwè Jezi antre nan kè w, lè yo met men sou tèt ou, li di se pa lafwa, kwè l antre. Se la maji. Se katolik ki kwè Jezi antre nan kè w, ou ka chanje de vi. Sa se maji. Levanjil la, chak pèsòn ki resevwa li menm, li pa resevwa lobjè, men li resevwa kalite a, lefè. E lemonn antye bezwen tande l. Sa yon bagay ki pa jwèt non la. E nou wè li fini. Lòm pa vle tande bagay konsa ankò. Lòm pito fè lwa pa l, pederas marye, lwa pa yo, epi yo di yo nan Jezi. Kounye a kwa yo devan yo, y ap fè chemen kwa, y ap degaje yo. Men e pa konsa l ye. Paske non sa mwen pale w la, li poton ouranon, se sou, w a wè hypo, yon prepozisyon marquant la situation de l'évangile. La de syèl la ki anwo, anba syèl la. Se tout kote l mande pou levanjil preche. Sètadi pou nou ale. Mezanmi, se pa non konkrè non pou preche. Paske en isi est parmi. Préposition anplwaye devan un pluriel ou un nom collectif. Anthropos, men isi, être humain. Sa vle di fanm, òm, timoun ki gen laj de rezon, ki konprann, paske Jezi di, Laissez venir à moi les petits enfants. Yo tout bezwen tande kat eleman. Bon, mezanmi, èske se an ebre timoun sa yo pral tande l? Tankou Satan ap fè w konnen se Yachwa, se pa Yèchwa. Kote Satan soti pou l ap antre nan legliz Bondye avèk pawòl tèt anba? Satan pa jwenn moun enstwi pou pale pou li. Se toujou nèg sòt ki al la, ki konprann li gen lespri pou denatire le nom de Christ ki ba nou levanjil la ke ou aksepte. Ou menm, èske ou retounen a yon lòt levanjil? Galat premye 7. Poze tèt ou kesyon. Bondye di pa gen lòt. Èske ou retounen a sa lèzòm ap di ou, a non fizik? Ki Yeshua, ke li Yahshua, ke li Yesus. Si sa fèt deja, repanti de peche ou, apre ou te fin aksepte levanjil. Men si ou poko aksepte levanjil, m ap di w yon bagay. Pandan w ap tande m kounye a, kwè ke Kris te mouri, li te antere, li te resisite, li te aparèt. E mande yon moun pou l batize w menm. E si pa gen legliz, lòske nou de ou twa nan vil la ou vilaj la fè sa, nou aksepte levanjil, ki la puissance de Dieu pour le salut de quiconque croit, des Juifs premièrement, puis des Grecs. Women premye 16. Qu'il en soit ainsi pour vous. Amen. Nou di a ou mèsi. Pèmèt ke petèt pafwa se pou nou menm maten an, pou te kapab pale atravè nou menm. E nou santi nou trè edifye aprè sa nou fin tande la, nenpòt doktrin nou ke zòt pote pou nou menm. E nou rive nan dènye pati adorasyon an. Kote ke nou te gen pou nou chante ansanm se pa limyè. Paske andeyò de limyè sa, nou pa konn sa nou ka ye. An nou chante ansanm. San ta limyè, Seigneur, que ferions-nous dans ce monde? Perdus au large, dans le brouillard, au gré des vents. Sans ta lumière, Seigneur, où irions-nous dans ce monde? 蓝牙已断开。 Sans ta présence, que ferions-nous? yeux des enfants, tu nous livres repos au cœur de ton amour. Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants, tu nous guides vers le repos au cœur de ton amour. Sans ta lumière, Seigneur, que serions-nous dans ce monde ? En perdition, sans direction, cherchant la voie. Sans ta lumière, Seigneur, où irions-nous dans ce monde ? Que décider, qui écouter, que ferions-nous ? Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants, tu nous guides vers le repos, au cœur de ton amour. Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants, tu nous guides vers le repos, au cœur de ton amour. Sans ta lumière, Seigneur, où irions-nous dans ce monde ? La mer est immense, sans ta présence, que ferions-nous ? Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants, tu nous guides vers le repos, au cœur de ton amour. Comme un phare dans la nuit, tu brilles sur tes enfants, tu nous guides vers le repos, au cœur de ton amour. Frè Bruny. Yahweh, notre Dieu, notre bon Père céleste, nou di w mèsi pou gras ou, mèsi pou byenfè w yo. Nan moman sa a, Ya, ou pèmèt ke nou te kapab reyini ansanm, byenke an peti nonb, men nou sèten ke ou pami nou, e tout sa k t ap fèt la, ou te aksepte yo te fèt selon volonte w. Ya, nou di w mèsi. Ya, n ap priye w, Senyè Dye, pou lòt yo ki pa gen posibilite pou yo avèk nou nan moman difisil sa a. N ap mande w asiste yo, pèmèt yo gade lafwa, yo rete toujou konvenki ke ou se sèl Dye ki kapab sove. E nou sèten nou gen pou nou reyini ansanm nan prezans ou an gran nonb, selon volonte w, pou nou adore w, Senyè. Nou di w mèsi. Ya, n ap priye w, Senyè, pou dekodè nou. Nou di w mèsi pou si gran òm ke w mete nan mitan nou pou enstwi nou, pou ede nou a jwenn lavi ki p ap janm fini. N ap mande w, Senyè, w va beni li, beni fanmi li. Ede li, Senyè, pou l kontinye pa dekouraje malgre moman difisil yo. L ap kontinye priye, l ap chèche pou l kapab nouri nanm li. Nou di w mèsi pou li, Senyè. Ya, nou pa twò long, Senyè. Nou pa gen ase mo pou n pale. E, Yawe, n ap mande w, ou va ajoute pou nou sa nou te dwe di nou pa di. Ou va retranche sa nou di ki pa gen plas. Nou sèten, Ya, w ap tande pou nou. E nou mande w padon pou peche nou yo. Tout sa nou fè ki pa bon devan w. Avèk nou, Senyè, nan moman sa a. Si nou priye w, se pa paske nou bon ni nou merite. Men se toujou nan non Sovè Jezi, li menm ki vivan, k ap renye, dèzaprezan, pou lèsyèk dè syèk. Amèn. Ke gras Pè a, lanmou Sentespri kapab demere sou chaken de nou, pa sèlman pou jodi a, men pou letan e pou letènite. Amèn. Merci à tous. Merci beaucoup. Merci pour le support financier.